Paske pa bò isit, nou chita n ap vote avadra. E men ki kote n lage peyi a. N ap louvri ak yon ti parantèz Jean Jacques Dessalines, lè l te parèt nan Sid. Li te di, après ce que je viens de faire dans le Sud, si les citoyens ne se soulèvent pas, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Viv Ayiti vle di, aprè sa k pase nan lari a, jou ki te 7 jiyè 2020, kote gwoup ame soti nan lari an, zam nan men, de Fontamara rive Site Solèy, lapolis pa prezan, popilasyon an livre pou kont li. Jodi an, nou te dwe leve pou n te jwenn tout dirijan demisyone nan yon peyi serye. Premye moun ki te pou demisyone se Jovenel Moïse. Dezyèm moun nan se prezidan Konsèy Siperyè Lapolis lan, nou vle pale de premye minis Jouthe. Nou pa bay enpòtans avèk revokasyon Lucmane Delille lan, paske nou konnen bandi yo pi enpòtan pou Jovenel Mantè ke Lucmane Delille. Katriyèm moun, twazyèm moun te sipoze revoke, se minis enteryè a, ki pa gen kontwòl anyen. E katriyèm moun ki te sipoze revoke, demisyone, se sekretè deta sekirite piblik lan. E dènye moun ki te sipoze demisyone, se direktè jeneral lapolis lan. Nèg yo montre w yo tèlman atizan fenomèn ensekirite sa ki gen nan peyi a, pou rekonpanse direktè jeneral lapolis lan, yo nome frè l majistra komin ki pi rich nan peyi a, ki se Petyonvil. Sa vle di nèg yo retwouve yo nan bay bandi zam, bay bandi kòb, simen laterè, mete ensekirite nan peyi a. E tout moun konstate gen 2 sitin nou p ap dòmi lanse devan ministè de la jistis, kote y ap reklame le dwa a la vi, dwa pou moun viv, dwa pou moun gen sekirite. Lapolis pa t prezan pou te vin ba yo sekirite. Moun ki te avèk pankat nan men. Men te pito vini pou yo te bay gaz. 3 inite prezan andedan lapolis lan. Bòy, Simo, Idmo. Alòske, de Fontamara rive Site Solèy, pèsonn polisye pa prezan. Popilasyon an livre pou kò l. E jodi a nou vin di a lentènasyonal. Si w di w se zanmi nou vre, fò w rekonèt peyi a se yon leta vwayou k ladan l. Si w di w se zanmi nou vre, fò w rekonèt, ebyen, madam Elèn e madam Lalime ap sipòte gwoup asosyasyon malfetè k nan tèt peyi a, ki gen ladan l Jovenel Mantè. Jodi a lè peyi a rive nan dimansyon sa a, fò n dakò nenpòt bagay ka pete. E jodi a Viv Ayiti pran responsablite l. Lè w chwazi revoke Lucmane Delille pou gwoup bandi, sa vle di bandi yo plis enpòtan. E kiyès moun yo chwazi nome kòm nouvo minis jistis? Kòm Ayiti, lè non moun site nan kòripsyon, se pwomosyon yo ba ou. E jodi a nou te wè, nan ane 2017, ann di 21 septanm 2017, menm administrasyon kowonpi sa a te revoke, ebyen nou vle pale de Rockfeller Vincent, lè sa a l te nan sistèm jistis lan, e jounen jodi an la a, yo reyabilite l, yo retounen avè l sou moun toujou, e yo mete l kòm minis jistis. Sa vle di kisa? Enfòmasyon k rive jwenn direktwa Viv Ayiti a, yo mete misye kòm nouvo minis jistis jodi an, se inikman pou fabrike yon seri de dosye pou yo mete sou do yon seri de moun ki dan lopozisyon. E dezyèmman, se pou yo atake tou yon seri de òganizasyon dwa imen, pami yo rnddh ak Pierre Espérance. E yo mete misye tou, se kòm kwa ke pou ta gen swivi ki fèt pou yo ta ekstrade Dimitri vin jwenn yo e pou yo ta mete tout lafami Bob anba kòd. Yo mete misye pou kapab kontinye al fè represyon dèyè gwoup bandi yo genyen nan lari an pou al fè represyon sou pèp la pou n pa manifeste. Jodi a tout moun dakò Jovenel Mantè manda w fini. Apati de 7 fevriye nou pa rekonèt ou la kòm anyen ankò. E Jovenel Mantè tèlman rekonèt ke l pa gen manda, gade toupatou la, li nome prèske yon santèn katèl ajan enterimè. E tout ajan sa yo, Viv Ayiti vrèman wont pou moun sa yo. De moun pèp la te bay manda, jounen jodi a ki chwazi al rete, ebyen kòm ajan enterimè phtk, se kòmsi yo pral fè yon kazèn, ebyen nan meri yo, bay atache zam, bay atache kòb pou al fè represyon sou popilasyon an. E jounen jodi a, nou vin raple avèk tout nèg ki konsyan.